Nou pa fè pouvwa non, senatè. Wi, mesye, mwen kòmsi prèske pèdi pouvwa, mesye. Grenn nan mouda l ye. Prèske pèdi pouvwa, mesye. Yeah, bagay la e grenn nan mouda l ye. Wi, mesye, depi m pèdi pouvwa, nou pap ka mache avè m ankò non, monchè, pa gen bagay sa pyès, monchè. Nou pral mete nèg nan lari. Sa w wè chofè a? Ah, monchè, nou pa ka nan bagay sa, men. Non, mesye, ban m di l. Ban m di l, mesye. Èske nou pa gen kòmsi ti jèn, kòmsi nou wè, ti jèn ki fin, ki pa gen anyen k ap fè, kòmsi pou n ta jwenn. Non, w ap jwenn yon pakèt devan la, monchè. Gon baz depi devan la. Èske n ap jwenn, mesye? W ap jwenn senatè, monchè, w ap jwenn, monchè. Mennen m la, mennen m la. Yeah. Ah, monchè. Nou pa ka pèdi bagay sa, monchè. Pouvwa bon. E nou bon. E lè nou nan pouvwa, e nou bon tou. Tout fanmi nou bon. Fanmi nou alèz. Nou menm nou pa konn doulè lòt yo, non. Nou prè pou n fè tout sa. Oh, wi. Pou n kenbe pouvwa sa yo menm. Lòt yo menm, yo t ap manje bagay yo byen serye. A nou menm nou manje pi byen pase yo toujou. Ou konprann? Nou p ap ka pèdi pouvwa sa. Sa bèl lè w ap glase menm. Ah, monchè. Gade machin n ap woule, senatè, pil zam nou nan men nou. N ap ay, ay, ay. Wi, menm. Nou pral devan la. Pi devan la, gen nèg la. Pi devan? Yeah. Anpil nèg la. Yo mèt ann ale. Yo men, moman sa pa bon mwen menm non men. E mwen menm. Wè non, fò tout peyi moun ap viv la men. Bon peyi men, nou jèn nou fin lekòl men, a di ou pa ka jwenn travay men. A di, pa gen leta ki ta menm panse pou jèn ki fin lekòl yo non. Sa k leta, enstitisyon oubyen? E kòmsi mwen menm m ap viv pou tèt mwen, kòmsi mwen pa gen anyen, pa gen okenn leta nan peyi a. A kiyès w ap viv? E gade, gade m gen nenpòt 2 zan depi m fin lekòl. La, la m pa ka jwenn travay pou m fè. Se chita nan baz, e griyen dan tout lajounen. Oh! Mwen ki ou mesye. E wè mwen m pap fè anyen la, m di banm pull up nan baz wi. Ou konnen peyi a e kon ale, se. Mizè ap bat moun menm. Ou pa ka ret lòt kote non frè. Gen de metye nan men mezanmi. M poze ti seramik mwen byen baz. Ah. Ah, wè, wè menm, mesye, wè, menm, m pa fin wè l kòmsi konsa non, men m pa fin chita, chita nèt non, m chita, chita pa bay. Olye m chita nèt, m pito kòmsi al vann, al pran sachè dlo m vann oubyen m vann pappadap wi. Mwen biznis, biznis. M jèn, m jèn, gade, m jèn, m fin lekòl, si te gen yon bon leta, te gen yon bon peyi, se pa leta sa pou ta ban nou oryantasyon menm. Wi men. Jan m di w la, nou pa pèdi pouvwa nou menm. Nou pa pèdi pouvwa. Sa menm, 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 menm. Yeah, yeah, yeah. Jan pouvwa sa dous la. Wi, gen lè prèske rive kot nèg yo. E sa m ta pral mande n la, paske dat n ap kouri machin sa la, mesye. Wè, men, men, men nèg yo menm. Ah, men nèg yo vre, men nèg yo vre. Men nèg yo vre. Konbyen nèg yo ye la? Oh, 3 nèg yo. 3 nèg. M panse nèg yo ap chache lòt nèg. Ou konprann? Ya, ya, ya. Ou di nou di sa e nèg yo, mesye. Sa e nèg yo, wi. Nou rive. Se nou anfòm? Anfòm, wi. Nèg yo a zam sou yo, mesye. Anfòm. M pa ka konprann sa k ap fèt la. Moun ap viv nan move peyi. Talè mesye, talè m ap pale avè nou. Yon misyon m gen pou nou. Nou pa sòlda non, sòlda nou ye. Ou wè nou vin la, pa okenn jile pa baz ou. Mesye fèmen djòl nou mesye, y ap pale avè nou. Oh, pa fòk nou tande. Y ap pale avè nou mesye, senatè ap pale, fò n tande sa senatè ap di nou. Maske nan zam nan. Pa gen sa pou n di mesye. Y ap pale avè nou. Mesye kite nèg yo pale, kite yo pale. Sèl sa yo pwòp. Mesye n ap kite m pale mesye. Mesye fèmen djòl nou. N ap kite m pale. An kite yo pale. Mesye, vin kote m la mesye. Se yon pouvwa m gen mesye, m wè m prèske pèdi. Sa vle di la, yon ti jèn nou ye, nou gen. Nou ka fè w gen pouvwa? Wi, avèk nou m ka gen pouvwa mesye. Sèvis nou pral vann. Kòman eksplike sa, senatè? Mesye, m ap ban n kòb mesye. Nou pral parèt nan lari a, n ap bloke pou mwen. Konprann? M ap ban n zam. Mesye, mesye, se yon pwopozisyon Nou dwe fè tout sa k depann de nou, mesye, pou senatè a toujou kenbe pouvwa, mesye. Se sa, nou bezwen sòlda, mesye. Sinon lavi ou lanmò, mesye. Ou wè figi nou sanble a figi nèg ki konn bloke lari? Mwen menm, mwen si nou reklame. Wè sa m te di la menm. Wè si m t al vann. Talè, mesye, talè, mesye, talè. Vagabon abiye sa pa. Fòk, wi. Abiye sa pa t ap janm. Se yon fòk wi, mesye. Se yon fòk la. Se pa li nèg a konn mete li konsa, ale. Se pa li, se frekan, frekan. On vagabon abiye, on vagabon. Ok, mesye, pa gen pwoblèm. Pa pwovoke m, mesye. M pa gen volonte, men kòm mwen rete konn. Non, w ap alèz wi, baz. W ap alèz wi, paske w ap al nan liks. Depi m fin ba w zam nan la, w nan liks ou ye. Ou konn sa m di w la, la pa pete atè. Se kèlkeswa djòb ou mande pou n ap ba w. Si w asepte, di m. Si w pa asepte, di m. Oh, non, sa mesye, met moun nan lari a, mesye. W ap byen enkyete w la, mwen men nou, e nou met isi. Sa wè sa? Ak sa ou gen tout sekirite w. Ou konn sa byen. Pa gen pwoblèm. Jere sa mesye. Men n ap ba l zam sa. Oh, nou gentan prè pou n di n ap ban m zam, nou poko menm konbyen kòb m pral gen, m pral riske vi m nan lari. Nou ka ale Oblan? Men fò tande tou, fò tande senatè a. Dayè, ou pap ka, sèl ou menm pap kapab non, fò konvenk lòt nèg. Fò gen lòt nèg avè w. Sèl ou menm pap kapab fè jere konba. Ou gen nèg avè w? 3 nèg, 4 nèg m ka met dèyè m, mèt grenn nan moun. Ok, pa gen pwoblèm. E n ap pran nimewo misye epi m ap rele misye pou ta pou misye vin nan biwo. Si w pran zam nan zanmi w pa fè anyen zanmi w. Pa grav wi papa. Apre tout misyon yo, w ap vin nan biwo m, w ap vin touche. Tande sa yo di w la frè. M pa gon avalwa nan menm. Mesye, a pa ka pran filozòf pou kaka mesye. Sa w vle fè m konsa? M pa gon avalwa nan menm, m ap voye m al enskri m nan lari. Ebyen ok, m ap rele w pita, w ap pase nan biwo m. M ap kòmanse ba w kenbe, lè w fini, m ap ba w rès la. Mezanmi, fò konn kòman w ap pale a senatè a papa. M pa gen pwoblèm. Atansyon zanmi, yo di w se lavi ou lanmò. Ou pran zam nan, ou gen responsablite. E pou met grenn nan mouda w pou fè senatè a kenbe pouvwa. Fè tout sa w konnen, kraze brize pou nou kenbe eleksyon sa nan pwochèn sa k ap vin la, ok? Se biwo vòt la pou n kraze, n ap kraze. Bon, pa nou toujou, lòt zam yo n ap vini. Lè w gen lòt nèg, n ap ba ou yo. Se biwo vòt la pou n kraze, kraze l. Ok. E pouvwa yo n bezwen. Mwen fè w konfyans wi papa. Pase nan biwo m. Anben ok. Mwen atann kote. Mesye nan nou prale wi. Bay, bay, bay misye sa, bay misye. Sa se nimewo a. Frè, mwen fè w konfyans sinon lavi ou lanmò wi. Fè n konfyans. Anben ok. Pa gen pwoblèm. Si nou ale. Ou vyeyi, ou pa menm gen bagay nan menm menm. Pa nou fè djòb, m pa fè. M ap manje filozòf la. Ak tout nèg yo. Misye m gen misye pa banm kòb la avèk sa la nan peyi m ya la depi yo wè l la men respè m pa ka pa manje. Tout nèg yo tande. Sa vle di ke wè misye la, si misye pa ka fè travay la, e jan m di w la, n ap pete bounda misye. Mesye, m gen konfyans nan nou mesye. Wi, non senatè w pa bezwen pè, depi n gentan bay misye zam nan la, misye ap fè kou l konnen la pou tcheke lòt nèg. Gen de nèg ki gentan abandone, yon sèl la k rete. Wè, wè, se wè lòt de ti vakabon. Men, men, men. Afè w afè w kite frekan tande papa. Men nèg sa yo. E derespektan mwen, senatè ap pale men. E yo vire bouda yo kite senatè men. Pa gen okenn respè pou ou non bòs. Men senatè, gon kote m konprann nèg yo wi senatè. Nèg yo genlè se nèg lekòl menm, men misye menm genlè yon ti avadra li. Men kanmenm, misye ap fè pou l konnen, ou konnen pouvwa n bezwen. Se genlè yon ti avadra li li menm. Men lòt nèg yo genlè tèt yo plase sou zepòl yo byen wi. Ah, ou pa bezwen okipe yo. Ou konprann? Men. Pa bezwen okipe yo.